maten m nan zòn nan la, m pa wè Malia menm non mesye. M pa konn kisa misye ap regle lakay li menm depi maten. Donk pandan w pase nan wout anba la, w pa t kwaze misye? Monchè nèg depi yè m pa wè misye menm non nèg. Kisa n ap fè menm? N ap fè yon vire nan baz la pou nou tcheke misye menm. Paske depi yè menm misye ban mwen bout manti, m chita m atann misye menm, m pa janm wè misye non menm. Kisa n ap fè menm? Konn sa k fè m pi mal la? Wè a pa di t anyen non. Misye pase lakay la, li fè m prete 500 goud. Sèl li m gen la pou m manje wi menm. M prete l misye, misye pa ban m yon bout pawòl, m pa janm wè misye. Ya bro konyon. Anben misye menm son marikong misye ye wi menn. Misye pa nèg pou prete kòb non nèg, misye pa travay non menn. Depi maten m la, m pa wè nèg yo, depi yon ti tan la m pa wè nèg yo, m pa konn sa nèg yo ap fè, nèg yo pa janm poulòk sou mwen, m pa konn sa m pral di la menm. M ta pase nan baz m wè si m pa wè nèg yo dèyè a, se depi maten m ap mache m pa janm wè nèg yo, nèg yo m pa konn se sa nèg yo ap fè. Yo, shit man, nèg yo kòmanse fè tèt mwen chaje la menm, di m poulòk sou nèg yo mwen wè. Konn sa m ap di w la menm. Maten nou nan baz la anba, m pa janm wè Malia menm. Men nou moute la nou chita m pa janm wè l menm. Sa n prale menm? Anba sa n ap fè menm depi. Anba sa n ap fè, n ap fou chita tann misye la menm. Ben nou gade nou, depi n fè 2 minit nou pa wè l n ap prale wi dò. Ya. Pa gen ankò. Sa k gen la mesye, sa k gen la? Kite nou poulòk nan baz la la menm. Di m non mesye kijan n ap bouje nan baz la la menm. Ou mawon menn, ou poulòk twò mal menn. Mesye e paske m pa twò rete non, nou konnen depi maten m gen pwoblèm menn, mennaj mwen an nèg, ou konnen manzè te ansent. Kounya manzè vin fè timoun nan nèg depi ayè menn, jodi a m pa t gen telefòn, m ap plede rele nan telefòn, telefòn li ap sonnen, m pa janm fini menn kounya menn. Se sa nou konn sa k ap domine m la mesye. Nou konnen mesye may non krèy mesye avè 5 fanm mesye. Nou konnen sa pou fè sizyèm nan nèg pandan may fòk ansanm avè nèg epi bay mwen fini men nou ja fòk mwen freo men. Woy! Yo, men nou konn sa m ap di w la, men lè sa manman m fon pitit menm kote l fè l la maten l leve la li nan dlo wi dò. Hee! Anben pitit sa nèg konbyen ane li te gen nan vant manman l? M pa ka di w. Yo men nou pa konn sa k rive m nan men. M soti depi bò nan men la kon m ap kondi machin men. M kòmanse kondi machin nan depi soti bò nan men nan ta rive Wanament men. Se yon sèl kawotchou wi men. Epi m moto 4 pyès mòn nèg. Sa djòlè. Sa djòlè. Djòlè.